Guys, kòman nou ye? Fò m di n ke nòmalman, mwen menm Boss Benz, gen bagay ki revòlte m. Aktyèlman la, mwen Repiblik Dominikèn. Si m mete Sendomeng, nou konnen Ayisyen depi w di Sendomeng, yo di Repiblik Dominikèn. M on ti jan, e m leve la, fò m di w, m santi bagay sa revòlte m. Epi, menm dòmi m pa ka fin dòmi byen paske m ap di men poukisa? M ap poze kesyon ak tout machann mikwo yo. M ap poze kesyon ak tout fake jounalis yo. M ap poze kesyon kounye a aktyèlman a tout pastè yo. A tout medam k ap vann savon, k ap vann krèm yo. Moun k ap chante ki ap di Ayiti pa yo a diferan. Èske n pa janm vin Repiblik Dominikèn? Nou pa janm vin Sendomeng pou n wè? M poste de twa foto la, m ap moutre w peyi a, m wè gen yon bann moun k ap rablabla. Nou pa wont sa nou fè nou menm. Se gang nou pran, olye n pran konsyans pou n chanje peyi a. Olye n pran konsyans pou n konnen ke nou nan fatra, nou sal. Aktyèlman la yon bann moun, benn jenn gason, jenn fi, yè swa m t ap pale ak kouzin mwen ki di m Boss Benz, l ap planifye la pou l kite Miami, pou l vin achte kay, vin achte tè la. Yon jenn gason tankou m kounye a la, M pa ta renmen kòmsi pou m ta tounen Ayiti pou m al benyen nan yon ti pisin. M pa ta tounen Latibonit pou m al benyen nan ti kannal m konn ap benyen lontan an. Manman m gen kay, papa m gen kay Latibonit, Pòtoprens. Kòman nou santi nou? Yon bann fucking politisyen, nou fout sal, nou lèd. Pastè yo! Kòmsi lè nou rete la pastè yo, m pa konprann. Tout jounen chak dimanch maten la nou gentan nan bouda Bondye, nan pye Bondye, n ap rele Jezi, Jezi, fè kaka. Mande moun yo 1000 goud, nèg yo pa ka menm gen 1000 goud. M salye evanjelis Jeffrey, m wè w. Sa vle di, yon bann pastè fè 1000 goud, fè priyè sesi, priyè sala, priyè kaka, priyè bullshit. Nou pa fout wont, man. Nou pa wont. Yon nèg tankou Aristide, m pa bezwen konnen se ayisyen l te ye, nou gen dwa pa t renmen jan l te ye a, whatever. Nou fout kite blan an antre nan mitan nou, divize nou. Ou konnen, olye pou nou pran konsyans, yon nèg ki kanpe, ki ka mennen nou yon kote, nou fout li 2 koudeta. Apre sa, lè nou gade nou, nou eseye, nou eseye, kounye a nou banm fout vagabon. On nèg, on vagabon tankou Sweet Micky. Monchè, kite m fout pale, m fout wè peyi la. On vagabon tankou Sweet Micky, on salopri konsa, menm majistra l pa ta ka ye nan Kanada. Menm majistra l pa ta ka ye nan Etazini. Nou fout pran l, nou pran l, banm fout vagabon an. Nou pran tout salopri e sa nou fè avèk medam sa yo fout fè fo bouda, fè kaka, pale tenten, epi nou pran yo mete yo sou mouda, men atis la. Lè nou fout envite yo al chante nan festival, nan foutbal, sa yo fout chante menm. Moun yo fout kanpe san etik. Lòt la sou kanpe san vègòy jan yo di an. Fout kanpe la fout di yo se yon bon bouzen. Fout gen yon pitit fi la kounye a ki gen 12 an. Sa yo ka fout ofri l. Nou pran yo, n ap tande yo, n ap gade yo. Sa revòlte man. M t ap eseye kenbe, m ap gade sa m di what the fuck man. M gen 11 an Etazini e Kanada, m pa janm al Ayiti man. Men m fout pè! Si m ale pou bon, oh, oh, al Ayiti pou yo tiye w. Lòt la fout fè efò, li travay di l gen yon ti machin, eh, eh, sa te Range Rover a. La a, m ap wè gwo machin la a. Gen yon kote yo rele Kap Kana. Kap Kana sa a, se miltimilyonè k ladan l la a. E sòt, e sòt Dominiken sòt. Nou fout gen yon peyi nou pa ka dirije l. Nou fout, peyi sa a se kòmsi pou Bondye ta pran l chavire l tèt anba, yo jete nou. Paske nou pa, n ap fè kaka. Kou yo kanpe yo pale avè nou, nou fache. Nou pa wont? Nou pa la vin la Sendomeng, on peyi ou fè plis ke 22 zan n ap fout okipe l. Nou fout fyè nan kaka. Ou pa wè kiyès nou pran 2 medam fo mouda k ap fè kaka, vann savon, epi w ap wè, oh, m pa ka tann pou m achte kit savon an. Nou pa fout wè peyi. Yow! M pa ka konprann bagay sa a non men. Nou pran yon nèg ki rele Polky, yon moun fou, nou mete l sou moun. Men atis la, oh, men Polky, oh my God, oh, I love him. Epi sa terib lan. Se yon bann nan nou ki Etazini, ki gen diplòm, ki nès, ki tout bagay, kou n gen ti pastan nou n ap fout gade moun sa yo. Nou pa fout wont? Ou fout nan yon peyi la, ou gen sekirite nan peyi a, nenpòt lè ou ka mache, la Sendomeng. Epi kisa nou fè? Epi animatè sa yo, men tout, tout nèt, ke l te Fernando, kaka k ap fèt. Moute ap mande moun cash app zèl. M vin la Sendomeng, m pa wè pyès animatè ap mande cash app zèl. Ke l te Guy Wewe, ke l te nou tout nèt bann ti visye. Nou pa fout fè peyi. Ou pa wè, ke l te m pa konnen, tout nèg Ayiti k ap bay nèg gang yo. Ou pa sa n fè nan medya. Pou yon nèg sipèsta se fè kaka. Kounye a pou gwo radyo ap rele, wè nou tout nèt n ap pataje kisa? Pataje, oh gang ti lapli, gang gwo lapli, gang fè kaka. E tandiske gen peyi k ap mache. La Sendomeng chaje inivèsite. Tout kote ou pase, ou wè moto, ou wè gen moun yo gon respè moun yo gen pou moun menn. Epi sa n ye nou menm? Mwen, epi, oh, oh, Dominiken pa vle Ayisyen, mwen bullshit. Nou pa vle wè pwòp tèt nou. Nou pa vle wè pwòp tèt nou, nou sal, nou lèd. Nou ap fè kaka. Epi kounye a yon nèg ou fyè, ou tande Izolan, yo fè l kado yon bwat Mercedes, ki kote w al woule l nan salopri, nan radòt la? Nan ravin nan w ap woule l? Ou nan se gwo rapè, fè kaka, epi nou pa wont? Lè m pati al Etazini, lòt la m tande Fantom, sa fè kaka, se, m pral jwe pou gang, y ap fè tenten. Epi nou pa wè peyi. Nou pa wè peyi. Pou yon nèg kanpe pou al di je suis le président des Haïtiens, ou gen fout Ayisyen, nou fout yon merd, nou pa yon merd. Mwen m vin la ou gen respè tout kote m pase la, nan al nan makèt, lè ou bay moun nan 2 dola ameriken, li kontan. M pa wè moun anmède m la non, mwen menm la m pa gen pwoblèm la, m sòti lè m vle, m pa gen enkyetid yo pral, ke yo pral tiye m non, ke yo pral kidnape m non. Misye pa vle Ayiti, m pa vle Ayiti, nou fout gen peyi? Nou pa fout gen peyi, nou fout sal. Kounye a pou yon nèg kanpe l ap di w se, ou m se senatè, je suis le sénateur d'Haïti. Bullshit. Nou pa fout anyen, nou fout lèd, nou sal. Chak moun m rankontre, pi gwo vizyon yo kounye a, chak jèn gason, jèn fi ki soti Ayiti, oswa ki gen paran yo ki fè yo nan peyi etranje, vizyon yo, se pou yo vin envesti nan Repiblik Dominikèn. Y ap eseye chache yon ale mye. Men e nòmal. Guy Wewe k ap fè kaka la, yo, madanm ni pitit li la al fout mete l. Men, ou fin fè kaka, mete pitit ou, madanm ou la, mete l nan pwoteksyon. Epi kisa? Epi al nan kanaval. On fout peyi tou sal, tou lèd, olye pou n pran kòb la pou n konstwi inivèsite, pou n fout fè wout, pou n bagay. Ho, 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 kanaval, kanaval. Lòt la kanpe la, ou fè wana mache, on peyi n pa fout fè on dola pa jou. W ap di l boule on 1000 goud. Ou di l, oh, oh, e sa tout se vanite. Ou ap fè plis tan mouri ke w viv. Kote chawa pete, wa, wa, we, we, raga, raga, fè kaka. Fè kaka! Nou youn se jounalis, nou se pastè, nou pran pèp la, nou mete l nan esklav. Kounye a Ayisyen, se Ayisyen ki met pwòp Ayisyen parèy yo nan esklavaj. Guys, I don't know why I'm talking about that one now. Men, that piss me off. Bagay la nève m, ba m kenbe, m kenbe, m kenbe. Ou rive nan makèt la, ou wè ti dominiken yo byen abiye, epi moun nan al depoze bagay nan machin nan pou ou, ou ba l 2 dola l kontan. Ayisyen an, kou, oh, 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 w ap montre kòb la, tout fanmi w nan mizè, m te fout met fanmi m nan mizè mwen menm. Si m pa t genyen fanmi m t ap ban m. Nou toujou kwè bagay. An bann nèg nou gen mikwo nan men nou, n ap fè kaka. Mesye, lè n pati filme moutre pèp la, si n t ap moutre yo jan Sendomeng te ye, nèg sa yo, nèg gang yo t ap di, kèt, la Sendomeng, nou pa, yo pa wè. N ap ame yo, an bann boujwa salòp. Boujwa pa fout regle anyen pou pèp la. Kounye a la m ta parèt Ayiti. Oh, oh, ou pale de Ayiti, ale dèyè Ayiti pou yo fout kidnape m, lè yo kidnape m, kiyès k ap bay mwen? Chita fè kaka lòt la kanpe la fout ap fè wè zo dan l nan yon televizyon. Oh mwen menm, m ap moutre moun jan pou yo fè zonyon, jan pou yo fè trisòm. Fout montre yo kòman pou yo fè kòb. Fout montre yo kòman pou yo youn renmen lòt. Fout montre yo kòman pou yo al lekòl. On peyi, konprann, premye minis ap pale w de fo DJ k ap fè kaka k antre nan yon peyi. Mwen m vin la, m pa janm tande yon mizik ayisyen jwe la. Si gen yon mizik ayisyèn ki jwe la, al nan radyo nou konn machin nou an. Men nou menm sa n fè? Nou pran tout kalite mizik, nèg la kanpe w DJ peyi, DJ fout peyi de hell, ou pran kilti n ap fout kraze l. Konprann? Nou pran tout kalite mizik ayisyen. Se nan konpa gen rap, nan konpa gen dancehall, nan konpa gen batchatcha. Men batchatcha pa gen bagay sa yo. Epi kisa l ye? Nou nou fyè. Epi nou pran peyi an eta, an otaj. Machann krèm, medam fo bouda sa yo, an bann animatè fucked up. Pou m, kounye a pou m ta pale de radòt sa yo pou moun swiv mwen. Kounye a pou m t kòmsi m ta rele pwomotè, pou m ta fè m ap fè bal festival, pou m ta mete moun sa yo. Nou fout kraze jenès la mesye. Ayiti bezwen yon lòt revolisyon. Li enposib menn pou kounye a, an 2021, pou yon nèg ap pale m de kouran 24 sou 24. Sa k te kouran 24 sou 24 la? Bagay sa se yon bagay basic li ye wi. Nan yon peryòd de tan, nan Amerik la, nan Antiy an la, Ayiti se youn nan kote ki te pi gwo wi. Menm premye, menm prezidan Etazini vin fè lune de miel an Ayiti, nou pran peyi an, nou fè l tounen kaka. Nou t ap kouri dèyè Jean Claude Duvalier, kouri, kounye a Jean Claude te bon. Nou pa t vle Aristide, Aristide te bon. Nou pa t vle Préval, li te bon. Kounye a nou pran yon vagabon sanzave, nou fout met sou yon pouvwa, yon vagabon bandi legal. Sa k te fout bandi legal la? Yon bann ti visye, kòm nou bezwen manje. Mesye n ap mouri hein. Kisa n ap kite pou peyi? Tout moun ap mouri nèt. Kisa n ap kite pou peyi? Kisa n ap kite pou ti pèp la? Nou fout pran yo, nou mete yo nan esklavaj, nou fout kidnape yo, lòt la kanpe yon fo bouda, fè kaka, epi moun ap swiv li. Kou pale de li, oh, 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 you hate, oh, oh, hate entèl. Oh, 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 hate Polky. On moun tankou krèk koko, on moun fou. Nan ki peyi serye krèk koko pral nan televizyon, lòt la fout kanpe, ap fè yon emisyon, oh, ak kapòt ou san kapòt? Mesye nou fout lèd nou sal fò yo di nou sa gras a Dye Bondye beni m pa bezwen nou pa e pa nou kap banm manje guys se tris nou fout pran peyi nou nap fè sa nan peyi a nèg la kanpe la se senatè depite vòlè nap pran bann gang nou bagay manman m papa m gen plizyè men nenpòt 5 ka ayiti menm ayiti yo pa ka ale mwen panse kounya la mwen menm mwen menm di manman m pa papa m sa se al ayiti bagay ki gade yo mwen m pa yow. What the fuck nou pa gen peyi. Se yon ravin santi n genyen. Nou fò n fout kwè nou gen yon ravin santi. E m ekskize m pou verite yo, yo sòti konsa. Paske nou pran Sweet Micky k ap fè 100 pousan kaka, 200 pousan kaka, 300 pousan kaka, betiz, epi nou fout mete l prezidan. Oh, bon, vagabon an, nou sòt. Lè n pran yon DJ ki pa menm fout, ki pa menm konn li, epi, men DJ peyi an, nan kisa l reprezante nou? Kisa l ka fè pou nou? Moun ki gen valè yo, nou fout kre, nou mete yo atè. Kounye a pou yon nèg atis, ann kanpe, ki fè Wana mache nan kisa? Sa vle di, kounye a, tout animatè yo, pastè yo, n ap fè pèp sa a priye. Nou te dwe di pèp la al tiye tèt yo, paske nou pa ka kwè nan Bondye, Bondye ki Jezi, Bondye, Jezi se wa, Jezi se wa, m ap adore, epi nou fout pi sal. Moun Kanada, moun Lafrans pa gen tan pou y al legliz, men yo gen lajan nan pòch yo. Epi nou menm nou rete la nan bouda Bondye, vèy de nwi, jèn 40 jou, n ap anrichi tèt nou, nou fout esklav, guys. Nou fout esklav. Huh, gade mesye Boys Prince ap di betiz, map di betiz, men Sweet Micky konn ap di, tap joure Roberto, lap joure manman Roberto Martino, kounye a li vin prezidan, e yo kap fè chen nan mouda l, nou pa fout moun. Oh, Dominiken pa vle wè Ayisyen, Dominiken pa vle wè Ayisyen, èske nou vle wè pwòp tèt nou? Kisa nou sipòte? Nou sipòte tout sa ki sal. Nou pran yon nèg tankou Polky, sa l ka reprezante, li ka di everything somebody, lòt la, bon, nou di li atis. Olye li pale franse, li je t'aime. Wi, wi, men atis la, n ap fè kaka. Nou pran bann medam la, san talan, y ap vann savon. Ou menm ki nwa, se black ou ye. Ou ta sipoze fyè dèske Desalin te ede w pran endepandans ou. Ou pa ta sipoze menm fyè pou w ap pale franse. Kounye a, nou tout bezwen blan. Gade koulè m, mezanmi. M pèdi koulè m, ou fout nwa. Nou fout nwa. M pa bezwen ekskize m pou jan m ap pale a paske m fristre paske la m Repiblik Dominikèn sa m wè la a. Sa fè 3 fwa m vin la a. Nou fout wè peyi, nou wè peyi, nou yo ban nou kòb pou nou. Gen metwo la a wi. Metwo, wout anba tè. Nou pa wont. Gen wout anlè. Nou pa wont. Nou pèp sa, sa k fout nan tèt nou menn? Posib menn. Nou pran lòt la, 2 ti pye bagèt li di, je vivre, ou tande fanm a la gita, kaka k ap fèt. On fanm ou ye, ap gonfle mis ou tankou gason, fè kaka epi n ap swiv li. Lè yo kanpe yo di nou si yo fè l nou ka fè l tou, ann fè siksè. M pa dèyè misye. Tout Ayisyen ki fè siksè nou rayi l. Johnson Napoléon la, li kanpe, nèg la pase mizè, li sot andeyò, li kanpe li gen on lekòl l ap fè bagay, lòt la kanpe Kanada, bat bravo pou lajenès. Fuck you man, bat bravo pou kisa? Bat bravo pou kisa? Pou kisa la menm? Oh, epi voye zèl la, voye ti kachap la. Li lè li tan pou nou konprann ke ann fout met tèt nou ansanm, n ap divize tèt nou, n ap bay tèt nou zam, nou youn Ayisyen ap tiye Ayisyen parèy yo. Tiye Ayisyen parèy yo, poukisa? Poukisa kounye a ou bezwen rayi ou pa al rayi yon chinwa? Mwen dominiken yo la mwen m pa ka ba okenn manti, moun sa yo sitèlman respekte moun, nou rive nan yon limyè, nèg la kanpe li di hey, my name is Louis, epi the next thing ou tande n al fè cheve n lakay li. Tout sa w bezwen, oh my God, yo kontan wè w. Si yo ap tiye w se paske ou vin nan peyi dominiken an la vin fè kaka. Mwen lè m vin la m vin antanke touris, m jwenn love. M vin love. Pou chita la kounye a pou m ta fyè, pou m kounye a m ap rele kan. W ap yon nèg tankou Dimitri, kanpe ap fè kaka. Ou gen plis ke 20 tan kòb nan men w pou w ba yon kouran, fè kaka, epi hi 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 hi. Mesye nou, m pa konprann sa k nan tèt ayisyen an men non, bann boujwa salòp, bann boujwa santi, bann boujwa sal. Lòt lan fin travay, li vin avèk 100 000 dola, li travay pandan 50 an, li pa ret avè l an Ayiti, l al mete l labank nou pran l nou tire l. Nou tire l. Nou tire l. Premyèman, la Sendomeng, tout moun ka parèt a 2, 3 milyon la. 2, 3 milyon vin la, w achte tè, Dominiken an kontan w vin envesti. Oh, nou menm nou fyè, on est fier nou nwa, bullshit, nou p ap regle anyen. Nan tout kote n pase se menm bagay la, nan tout kominote, ke l te Kanada, ke l te Etazini, kòm m pa ko al Lafrans, se menm bagay la. Menm salopri ti an, epi nou fyè, nou fout fyè. Ye, nou fyè pou sa. Epi tout animatè ap di menm bagay. Tout animatè, yo gen yon machann savon dèyè yo. Tout animatè, y ap ankouraje yon machann krèm. Epi, mwen menm m ap ba w verite. Oh, desann al Ayiti, m pa t fout fè Ayiti. Ayiti se yon peyi li ye. Yon premye minis kanpe l di w. Ayiti pa egziste. Premye minis k ap dirije w apre prezidan eli di w Ayiti pa egziste sou fòm, sou fon, sou whatever. Epi w fè figi w byen di. Epi w fout ap dirije l toujou. Bann vòlè mesye. Bann visye. Nou fout nève m. Paske m pa ka konprann ke mwen menm sa m pral di pitit mwen. Kounye a m pou pitit mwen pral di oh I'm proud to be Haitian. Bullshit. Bullshit. Nou fout sal. Kòman nou fè n fyè yon nèg tankou Jovenel Moïse ki fè oh oh gang yo. Pou wè tout moun nèt, tout jounalis yo nèt k ap pataje bagay gang, bagay moun sal, oh gang ap pale. Ki nan peyi serye menm la Sendomeng pa gen bagay gang sa a non. Pa gen kidnaping sa a non. La Sendomeng ou nan yon peyi menn shit ou santi w anvi viv menn. Epi la m pa ka janbe lakay mwen paske m pè pou yo pa kidnape m. Epi nou fout fyè. Nou pa nou epi Kounye yon nèg tankou Izolan oh yo fè w kado yon machin, wi ou gen epi w ap woule l nan fatra. W ap woule l nan salte. Ayiti pa janm chanje. Se nou k chanje fout vi nou. Epi nou fout fyè ladan l. Nou kite yon ekip ti boujwa sal k ap dirije nou. Nou pa fout pran konsyans. Yon nèg tankou Dimitri kounye a pou Dimitri sou moun toujou. M pa bezwen konn sa l te di, sa l pa t fout di. Ou gen plis ke 25 an, on kòb kouran nan men w, dè milya de dola. Epi kounye a ou kanpe sou moun. Vòlè, vòlè toujou. Vòlè pa janm wont. Kote fyète nou? Kote sa k te fè n pran endepandans lan? Kounye a pou yon nèg fyè, pou yon di, nan zòn w ap pase a, wè, olye n fè wout, olye n fè wout nan peyi a, nou achte bèl machin. Olye nou wè, kòmsi, bon, m pa vle wè sa m di a, m merite mouri. Nou ta pri m anpil. Nou kanpe la pou w ap fyè de sou sa Ayiti. Yo bullshit, pa gen anyen k ap fèt la, kaka k ap fèt, m vin la m revòlte. M vin la Sendomeng la, m t ap pran kè, m pran kè, m pran kè. Bagay yo fè mal. Yo fè mal, ou parèt nan yon jumbo la, ou wè moun, moun ap viv, moto yo alinye, moun pwòp, ou wè limyè nan wout, pa gen moun k ap eseye boule la. Men nou menm, depi yo voye fò l ale, vle pa vle, fò l ale. Depi m fèt, vle pa vle, fò l ale, vle pa vle, djadjadjadjadje, fè kaka, fò l ale. Retire pye w, mete pa m, fè kaka! Epi nou alèz. Kounye a pou m te animatè, fò m t ap kouri dèyè moun sa yo la. Fò m t ap pale avèk kisa sa a? On nèg tankou Jovenel Moïse, sa w ap fout fè nan peyi an? Bay, bon lòt nasyon k ka fout dirije nou. Ke Jovenel ale, ke on lòt ale la, menm kaka a n ap fè paske nou gon kaka nan tèt nou. Nou pa vle wè sa k bon. Jounen jodi a, oh, Vice Minis lan dyòlè, li gen yon Range Rover l ap pale de li. Kòman m pa fyè pou m pale de li a? Se nèg andeyò m ye, Ayiti m sòti, Latibonit, m pa t janm wè papa m gen machin non. Se yon ti bisiklèt gran papa m, papa m te genyen, pastè Nata te ba li wi. Epi sa k terib la, se yon ti, se, lè gran papa m, lepè Jan, lè m ap gade, se yon cheval li te genyen wi. De cheval a bisiklèt, de bisiklèt a Range Rover. Se yon fyète pou l ta ye wi. Salopri sa yo kanpe, nenpòt pwoblèm yo gen, eh, misye ap pale de Range Rover. Wi m pale de li paske m fyè de kote m sòti. Lòt la kanpe, li tankou yon chat boure, kòman yo rele l Natacha fè kaka, vann savon, pran ma, pran, fè kò a bosal tounen sou Facebook. Epi nou fout fyè. Yo koupe tèt lòt la, nou pran nou fout pataje l! N ap moutre moun li yo, yo kreye yon WhatsApp, y ap fè 2 bilyon dola avè l, n ap voye, n ap fè zen, fè krèy. Lòt la ap fè yon emisyon, fè emisyon pou jèn nan aprann li renmen lòt. Fè l emisyon pou l fyè, e pa m di gen moun ki bezwen opòtinite la, n ap viv Etazini, Kanada, nou ka fout fè milyon an tou. Lòt la ap fè emisyon, oh, m fè emisyon m nan pou m moutre moun kòman pou yo fè zonyon, pou yo fè krèy. Dat n ap fout fè krèy, sa sa itil nou? Menm mizik nou fè bagay, dimanch ta wè la, Ayiti la tout gen legliz. Tout legliz, pastè sa yo bann vòlè. Bann vòlè! Nou kenbe yon pèp nou konsa. Kounye a pou wè pi fò ti jèn Ayiti vin etidye Repiblik Dominikèn. M ap pase chak kote w pase gen yon lopital. Nou pa fout gen yon mèrd. Nou fout pran lopital la. Nou pa gen wout. Y achte yon machin pou fè wout la, nou fè nou boule l. Men, m pa ka wè, m gen enpresyon, e mwen t fou. E mwen t fou. Ayisyen an kou bezwen milyonè, ou gen foli. E kou fou bon, yo pran w. Yo pran w, yo mete w, yo ap bagay. Mesye jounalis yo, machann mikwo, bann vòlè, bann visye. Ou pa wè n ap fè live, voye ti cash app la, pase nan zèl la. Yo voye etwal, sa k etwal la pa konnen, bann ti visye. Nou kenbe pèp la, ke l te Fernando, ke l te Guy Wewe, ke l, tout nèg yo nèt, mwen mete nou tout bann vòlè. Bann visye. Nou pran pèp lan la, nou ka gen, nou vwayaje, nou gen ti viza nou, nou, epi nou fyè. E moun k ap soufri yo, di yo si yo fè l, ou ka fè l tou wi. Pran tèt pèp la, met bagay nan tèt li. Lòt la kanpe l ap souke mouda l, ou konprann, ap sèvi yon savon, epi ap moutre moun nan, ap korije Bondye, epi nou fè kounye a tout ti jèn bezwen yo fè bouda tou kounye a. Men fè tèt nou, fè tèt nou. Tout jèn bezwen fè kaka paske se nou k modèl yo. Lòt la kanpe l te yon bandi legal. On pati politik rele tèt li Tèt Kale. On crâne rasé an fransè. Sa vle di lòt peyi yo pran n pou yon mèrd. Ou wè Jovenel Moïse te rive nan Loni la. Yo pran l tankou yon ti bebe. Yo di bay gang nan. Li bay manti. Epi nou fout fyè. Mwen m pa rayi Ayisyen. Nou fout rayi tout sa n ap fè yo. Paske jounen jodi a la mwen m Sendomeng Repiblik Dominikèn. La a. La a m wè sa pèp sa ap fè la a. Gen kouran. Gen magazen. Gen tout bèl bagay tout peyi genyen men kisa nou gen nan fout tèt nou nou menm nou ankouraje kaka twòp kounye a nou pran tèt olye nou mete valè ti jèn ki konn chante a ki ka reprezante Ayiti a e nan entènasyonal oh men Queen nan Queen kisa Queen konn vann savon men Queen nan Queen konn fout vann krèm men Queen nan Queen konn ap di betiz ou janm wè yon Queen kanpe kap di oh oh depi ou pase savon nan bouboun ou l fout sèl sere m mèt pran pòz. Bon sa, e, m fè twòp bri? M pa konn si w konprann non. Wi. Sa vle di, oh men Queen nan, yon bann moun sal, k ap fè kaka. Oh, oh, pou yon moun milyonè nan vann savon, ki fyète? Yon moun fout gen pitit ki gen nenpòt 12, 13, 14 an, olye w ta kanpe tankou yon mè de fami, ou konprann, ou gen yon nèg ou kite ak nèg la, olye, epi w ap blaze l, fè kaka! Kounye a pou pitit mwen ta swiv nou nou menm. Tonnè kraze mwen, menm ta gen yon pitit mwen k ap swiv radòt sa yo la fò l pa ta janm fèt. Nou nan yon peyi, nou pran peyi an fè kaka. Epi baz mwen, yo pa vle wè m. Paske m p ap mande menm jan avè nou. Nou yon bann animatè, chita ap vwayaje pou tikè avyon, ap met rad sponsor sou nou sèlman, m kouri nan mouda nou, nou chanje. Olye n fout pran konsyans pou moun nan vi nou, nou, epi n ap fè kaka. E mwen k pou mouri. Pa konn si n konprann non menn. Nan peyi serye y ap pale de teknoloji 2050 kòman l pral ye. Nou menm an Ayiti, oh, on est fier d'être noir, premye pèp nwa endepandan, premye pèp nwa kaka. Premye pèp nwa nou pa fout regle anyen pou vi nou. Anyen! Nou pran kòb bosal la, kote santi an fout mete l sou Facebook. Daprè nou menm Dominiken an pa konnen? Dominiken an pa konnen? Mwen m la, lè m wè w la, yo fyè pou ban w 2 dola la, yo fyè. Men Ayisyen an, oh, Boss Vince, oh, ou gen lajan ou pa ede fanmi w, kite mele bouda m, se mwen ki te fè fanmi m pa gen lajan? Oh, e ti fanmi w nan mizè wi, ale pou wè, men kite mele m, e si m te nan mizè, yo t ap fout ede m? Sa vle di ke nou menm nou pa gen konsyans. Nou nan yon peyi pou yon nèg fyè, oh, lòt la kanpe la, chak tan, kòman yo rele lòt la, Fantom, salopri sa kanpe, oh, m bay gouvènman an 24 èdtan pou remèt mwen machin mwen, m ta pral jwe pou bandi. Nou fè kaka. Aktyalite sa sèlman, pale de stock market. Poukisa nou pa pran bagay de ti jèn k ap fè efò pou reprezante tèt nou? Lòt la kanpe rapè, ou pa konn kisa l chante. Yo pran medam fo mouda sa yo, yo mete yo nan falèz. Sa yo jwe menm? Lòt la kanpe pou sipèsta la kòmanse pale tenten. Jounen jodi a, mwen menm m di, m bezwen 10 grenn moun. 10 grenn moun ki ap viv Etazini osinon Kanada. 10 moun ki pou fè pati nouvo miltimilyonè ayisyen an. L ap fèt, l ap fèt. M bezwen lidè. De moun ki konnen si yo fè l, nou ka fè l tou. Facebook sa w ap fout fè zen sou li a. Facebook sa, yo kidnape moun nan, yo filme l, yo voye bay tout moun pa WhatsApp. M te nan bann gwoup WhatsApp, m fout retire tèt mwen. Paske nou se kaka n ap fè, man. Pou yon nèg fyè, pou w ap bay kidnapè pale. Lòt la koupe tèt moun. Mwen m pa gad bagay sa yo. N ap gade, sa sa itil nou. E tandiske, gen yon ti jèn l ap nan inivèsite a la kounye a, l ap eseye de kouri. Yon kowonaviris vin la. Etazini k ap ban n lajan. La Sendomeng gen kouvrefe, gen kèfyou. Nou menm Ayiti, n al fè kanaval, fè kaka. N ap boule lajan. Kisa n ap fout kite pou peyi a? Nou pa wont mesye! Pou kounye a pou m ta fyè, m ap di oh, I'm Haitian, bullshit. Bon dayè m pa ka ba okenn manti, ki bagay m retire nan tèt mwen? Sa m pral fè Ayiti menn? Manman m gen plis ke 5 kay Ayiti. Latibonit gen yon kay manman m gen. Ou kote tout sa malerèz la travay ak papa m plis ke 25 an Etazini fè yon bèl kay an vit. Nèg yo antre Latibonit, yo vòlè tout bagay. Epi w tande gen polis? M vin Sendomeng la, m pa pè non la, m pa pè anyen. Anyen. Anyen, m pa pè anyen. M ap gade m wè moun yo la, okontrè moun yo, moun yo ap di Benaka, m pa konnen bagay la. Hola, hola, tout kote pase, hola. Moun yo gon sajès lakay yo. Yo renmen moun. W ap vin di, oh, Dominiken pa vle wè Ayisyen. Men si w vin la, w vin vòlè yo la, vin fè tenten la, e nòmal pou yo kite w kraze peyi a. Mwen menm, m pa ka ba okenn manti, m vin la, m toujou se yon fyète pou mwen. Hein? Se yon fyète pou mwen, m ap gade yon pèp konsa. Tout moun, yon bann ti jèn Kanada, Lafrans, Etazini, yo fin travay, yo ta renmen achte kay, yo ta renmen kòmsi gen bèl bagay. Men Ayiti, nou fout pran l, nou fè l tounen yon tenten. Epi, nou pa pale de sa? JKM mò la, nou pa pale de sa? Yon nèg tankou JKM la ki gen radyo la, l ta renmen. Mwen menm tou m ta renmen achte yon vila Ayiti. Ou panse, mwen menm m ap ba w verite, m eseye plizyè fwa. Plizyè moun ap di m, Boss Brens, you know what? Nou pa ka al lakay nou, nou deside vin la Sendomeng. Kilè n ap pran konsyans pou n sispann ankouraje tenten? Ou menm ki politisyen, ou nèg tankou Jovenel Moïse, yow, nou fyè mesye. Si m te nou, m t ap rele yon peyi bay peyi ye ta. Paske ke Jovenel ale, ke Moïse Jean Charles monte, ke Don Kato monte, se menm tenyen an, menm vòlè yo. Menm vòlè yo k pral vin la. Ke Boss Brens monte, se menm ti zanmi vòlè yo k pral vin la. Nou pa ka dirije tèt nou guys. Nou ankouraje, nou bay prèv lan. Nou ankouraje tout sa k pa bon. Depi w fò ayisyen gon bèl machin, an sa misye sa, sa l te gentan gen la a. Misye djòlè men li fò l fyè de li wi. An nou aprann pataje, an nou aprann selebre siksè frè nou. Yo di depi nan ginen nèg pa vle wè nèg se pa vre. Sinon nou pa t ap gen endepandans nou. An m pa vle, poukisa w pa vle wè Boss Brens? An, lè l ap pale de Range Rover, de kisa pou m te fout pale? Nèg la kanpe l di w l gen milyon ou fache avè l. Men malere a kanpe l di w l pòv ou kontan. Dominiken, M pa ka ba w okenn manti, menm si dominiken ta met peyi yo an poz pou 100 tan, n ap fout stil dèyè. Paske se tenten nou ankouraje. Non pa m se Joam G. Benz Boss Benz. Mwen an Repiblik Dominikèn bagay sa fout revòlte m paske nou pa fout moun. Animatè yo, bann ti visye. Nou wè jous pwòp tèt nou. Medam fo mouda sa yo k ap pran pòz yo, nou gen bon etchèmay. Sa k fout etchèmay la? An bann atis n ap mouri pòv. Anyen n p ap regle. Pastè yo k ap fè moun yo priye tout jounen Jezi ap tounen an mesye Bondye wè nou. Bann vòlè! Bann vòlè, bann asasen! E moun nou ye. Pwomotè k ap ankouraje medanm fo mouda sa yo san talan, n ap kraze lòt ti jèn ki gen talan k ka reprezante Ayiti a, bann asasen! Bann fout vòlè! Nou vin la nou yon peyi, m vini mwen menm m pa ka ba w ke mwen 3 pwen 3, m pa janm wè fatra nan lari bò isi non. M pa wè fatra! Yo, I don't see that! M pa wè fatra nan peyi sa. Sa vle di, gen kote yo fè menm jan avèk Etazini. Yo, y ap trete fatra pou yo pran gaz ki ladann nan. Men nou menm sa n fè nou, nou e tèt nou se nan tèt nou fout fatra a ye. Fatra nan fout tèt nou! Pastè mwen menm si m ta pastè Ayiti m t ap tou lage sa. Mezanmi, m swete n fout pran konsyans. M pran konsyans paske moun n ap ankouraje yo pa ka reprezante nou. Mwen menm Baz Brens ki kanpe m fout sot Ayiti Latibonit, m pase mizè m vin moun nan vi m rive Kanada. M rive Kanada m kanpe. M pa janm vòlè bagay moun. M pa janm gen fanm ki ban m ni rad ni anyen. M travay, m travay, m fout on cho. M mete sèl cho ayisyen gen nan televizyon ke w ka wè etranje a ban m respè. Kanadyen an ban m respè. Chinwa ban m respè. Y ap fè foto avè m. Jwif ban m respè. Men pwòp ayisyen parèy mwen yo t kanpe anfas mwen. Nou gen kaka nan tèt nou. Poukisa nou pa ka renmen youn lòt? Ou vin la w ap gade pou wè yon moun pa ka jete fatra la. Lòt la pase mizè l pase mizè l vin moun. Se ayisyen parèy li k ap detwi l. Nou gen kaka nan tèt nou. Epi lòt pou m fyè pou m di oh I'm so proud to be Haitian. Proud de fout de hell. Pou m kanpe la pou yon nèg, yon Fernando gen 22 mil moun. Voye ti kachap la, voye zèl la, kowonaviris lan fout di pèp lan. Kowonaviris lan tout kote pa fout anmède mouda l ap ba l nouvèl. Di l kòman pou l fè pou l envesti. Tout ti jèn kounye a, m di w sa, sou ant 20 e 35 an, ant 20 e 50 an, ann lage l konsa, ou pa pale de stock market, ou pa pale de envestisman, ou pa pale de biznis, ou pa pale de inivèsite. Ou pa nan biznis. An moun ap fin ap pale w la, oh, achte ti krèm kawòt la, ti krèm savon an, lè w fout fin sèvi avèk krèm nan, aprè 20 an, 15 an, l pa t fout ou yon kansè, ou pa gen lopital an Ayiti. Kòman blan ap gade w pandan w ap pale de zen sou Facebook, epi kounye a gen moun k ap pale de envestisman. Epi w still pral nan eleksyon pou kisa? Guys, an nou pran konsyans. Moun ki di yo renmen peyi, moun ki tankou Boss Brens ki gen popilarite yo, Nou mechan. Nou pi kidnape ke moun kap kidnape moun nan vilaj de Dye a. Pase lè w moute sou yon Facebook se savon wap vann, se valiz, se rad wap vann, se fè kaka, epi jenès la ap swiv ou. Pitit pa m pap janm swiv sa. Pase mindset lan pap janm ka konsa. Pou pitit mwen ap swiv moun sa yo la bann fo bouda kap vann savon. Nou wè pwòp tèt nou. An nou kòmanse pran konsyans guys. Pran konsyans pou nou renmen youn lòt. Pran konsyans pou nou di ey kisa m ka fè si yo fè l m ka fè l tou. Poukisa ou alèz pou ap pale de savon an entèl ta chante. Moun sa yo konn chante? Entèl ta chante yo konn chante yo gen talan? Bullshit. Men poukisa nou pa pou nou pa pale de moun pou nou di hey you know what gen yon ti jèn la ki fè yon envansyon. Konprann? Nèg ki fè Facebook la ou te ka fè l tou e moun ou ye man. Ou pa m met yon bagay sou Facebook m di m bezwen 10 moun pou fè pati de 10 miltimiliyonè ki pral vini an. An misye fou en. Sa vle di m ka fou paske m vle miltimiliyonè, m vle milyadè. M ka fou. Men si m bezwen vann savon, m pa fou. Si m bezwen rayi frè m, m pa fou. Nou nan yon peyi sal. Lòt la kanpe la, sot nan yon kanaval k ap fèt e Pòdepè. Li fin nan kanaval la, bon, li fin fè ti bout kòb li de next day, li Miami. Nou santi nou anfòm konsa. Nou pa wont. Kounye a m pa fyè m di m se jounalis an Ayiti. Epi lè n vin la, si n t ap filme pou montre pèp la, men kòman Sendomeng ye. Oh, oh, Bòs Brens ap fè piblisite pou se, wi m ap fè piblisite pou li pou montre nou se kaka n ap fè Ayiti. Gon lè m vin, e dènyèman lè m vin Punta Cana, m t ap filme l, gon moun ki di, what? M panse se Miami w te ye wi. Sa vle di moun sa yo, e pa moun yo ye? Pa gen yon touris ki vin la ki pa fyè non. Hein? Sa vle di m pa ta renmen se Ayiti m ta al la m al bwè m al bwè dlo kokoye m al manje kann Ayiti. Lè m vin la m vin envesti nan lè dominiken yo la nou vin envesti paske chak kòb m depanse la m envesti. Chak grenn dola m bay la si se yon frè m ayisyen m ki t ap jwenn li yo kwè nan touris yo respekte moun. Men nou menm kisa n fè? Nou pa menm respekte pwòp fout tèt nou. Nou ankouraje kaka. N ap fè kaka, epi, oh, ou fyè, pa gen fyète la. Si m te nou, se bagay sa m ta pataje, paske ou wè tout moun nèt, oh, gang Ti Lapli arete moun, gang Ti Lapli, n ap fè pwomosyon pou tenten, kou yo di nou nan e kaka n ap fè, nou fache. Bon, ou, n ap fè pwomosyon pou machann krèm sa yo, machann savon sa yo, moun ki pa gen anyen nan tèt yo, yo san edikasyon. Se nòmal, pitit ou a se machann savon l pral ye. Si w ap follow Boss Brens, se nòmal, pitit ou ap vin yon miltimilyonè. Se bi a. Si w ap follow moun ki pozitif, se nòmal. Si w ap follow moun ki pozitif, se nòmal. Imajine w yon nèg, ban bon egzanp, tankou Boss Pi, si w ap follow l, pitit ou pral gen yon konpayi truck. Wi. Si w ap pral yon nèg tankou Johnson Napoléon, e nòmal pitit ou pral gen yon kolèj. Si w ap pral yon nèg tankou Valon Goutes, epi se nòmal pitit ou ap yon gwo antreprenè. Paske l rive New York City, l fè lòbèy. Si w ap follow yon nèg tankou Michel Hilaire, se nòmal, pitit ou pral gen yon gwo konpayi sekirite byento. Men follow machann krèm, pitit ou ap vin grimo, grimèl nan krèm, l ap vin machann krèm tou. Enzi, Bondye wè w. Guys, non pa m se Joam Benz Boss Benz. Ou menm ki ap tande m la, ann pran konsyans. E m ap di w sa, m ap repete l. M fyè dèske m se Ayisyen, men kaka n ap fè nan peyi sa a, kontinye fè kaka sa a. E nan men Sendomeng nan wè peyi. Nan Repiblik Dominikèn nan wè peyi, pase gen wout. Non pa m se Joam J. Benz Boss Benz. M renmen nou anpil. E m ap di nou, ke w vle ou pa, la vérité blesse, le mensonge tue. Verite a ka blese w, men tout sa m di yo la nou konnen se verite li ye. Men manti a, l ap detwi w. L ap detwi w. Chèf la m salye w. M salye w, m ap salye chak moun la e chèf la m salye w, m wè w voye love la, fò m di w se nou gon gwo ayisyen la, misye se yon detektiv e bon ou konn bagay yo zanmi m, ou byen anpil moun. Ou wè anpil moun ki nan pouvwa ou konnen yo, detektiv misye ye New York. Chalandy m salye w, misye se yon nèg k ap fè anpil efò. M panse li lè li tan pou nou di bagay yo jan li ye a. Ok, sispann follow radòt, follow sa k bon. JKM m salye w, mèsi anpil. Mèsi anpil, e fò m di n ke gen bagay m pa montre Enzi, m pa montre se paske yo m filme yo, men entènèt la dèfwa l pa bon, li pa monte nèt. M ale. Non pa m se Jerome G Benz Boss Benz love you guys. Jezi pi fò rete pozitif si yo fè l nou ka fè l tou e m ap di l animatè yo, mizisyen, pastè, moun ki lidè yo nou konnen bagay lan pa bon an nou chanje l nou ka chanje l si Desalin te ede nou si san sa te nan san nan venn nou te fè n pran endepandans si yo fè l nou ka fè l tou Lyonel Charles m salye w e Ralph m salye tout moun m ale non pa m se Jerome G Benz Boss Benz e ka grav Jezi pi fò.